rive, manman w ankouraje w, selon sa w di nou, sa vle di manman w gen 2 semèn l ap ke l ap mande w pou w ale legliz lan, li ankouraje w, ou deside obeyi, w al legliz lan, e ki lè ou pral santi petèt gon bagay ki pa nòmal? M pa t menm santi te gon bagay ki pa nòmal. M rive legliz lan, m ap adore, m chita kòm on vizitè. Se lè anvan yo preche, li kanpe sou sèn nan. M t al nan machin mwen pou m t al pran on chèk pou m te pran chèk, epi mwen pa jwenn chèk lan, epi m tounen pandan y ap fè ofrann. Epi m jis chita, manman m di sa, ou oke? M di wi, m oke. Se apre ofrann, li pral rele m. Li di m konsa, li pa menm ka pwononse non m, li rele m epi m sote. Kounye a, manman m di ale non. Mwen menm m al devan, vrèman, mwen menm, on sèl bagay, m respekte moun ki pi gran pase m. Ou konprann sa m di w lan? M ba moun ki pi gran pase m respè e sitou, kòm on pastè, m ba w anpil respè. Ou konprann? Paske ou se imaj Bondye. Ou reprezante nou tout kreye a imaj Bondye, but ou son moun ke Bondye mete la ki pou, m ka di, ki gadyen pitit li. Paske gen anpil bagay, priyè se ou menm, tout bagay se ou menm. So, m ka di ke Bondye kreye w la pou l mete w la kòm yon gadyen ki se reprezantan l. Ou konprann? So, m jis kanpe devan. Kounye a li kòmanse pale. E premyèman, m ap gade kamera pou m di tout sa pastè a di an se manti de mwen. Tout sa l di yo se manti, pa gen yon bagay li di ki verite. So li kòmanse pa di ke m son stripper, ke li wè videyo m toutouni ap danse sou pole. Lè l di poto an, yo montre l videyo m k ap danse sou pole. Moun ki konnen m konnen ke mwen pa stripper, m pa gen stil de videyo sa vrèman. E li kòmanse pale ke m se monden, m pa sipoze ap fè tèl bagay. So lè m eseye, m kite l pale, se sa k fè mwen te kanpe kalm. Paske paran m toujou aprann mwen lè moun ap pale, ou pa dekoupe yo, ou kite yo pale, ou tande yo. Se sa yon moun ki edike fè. Lè m di sa, anvan m pale, m mande l, èske m ka pran lapawòl? Wi, mwen tande ou di sa. Li di m wi. Kon m kòmanse pale, li pa kite m pale, li pale, li pale. E sa k fè m toujou di sa, e m te konn di manman m sa, e m ka di w, m pa ka di m kontan sa k rive m nan, paske sa k rive m nan vrèman frape m. M te konn di manman m konsa ke anpil moun ki legliz pa fòme. Li di m, o, se paske w kite legliz ki fè ou wè legliz konsa. Men ban m poze yon kesyon pa rapò avèk sa w di an, paske pa bliye, entèvyou sa a se yon entèvyou anpil moun pral gade. M konnen sa. Non sèlman moun ki renmen Ismaily, men moun legliz pral gade l tou. So, li trè enpòtan pou ke nou make sure ke pou nou di ke sa k rive w la, se pa yon bagay ki rive tout tan legliz. Anpil moun ap di l rive yo. Anpil moun ka rive yo, men nan kòmantè la. Men nou pa vle fè moun pè tou, ke si w al legliz se sa k pral rive w. Sa k rive an, se yon bagay ki vrèman pou mwen menm, m ap mande jiska prezan, kòman w fè rete kanpe? Ki jan w te santi w lè l ap pale, lè w poko pale, w ap tande l k ap pale? M pral di w paske ou pa t la. Lè m di, m pa ka di tout moun, e rarman w ap jwenn yon pastè ki fòme, m ka di sa ki edike, ki konnen kòman pou l pale avèk yon fidèl. E mwen panse ke nan kominote nou an, m ka di anpil legliz on ti jan brainwash fidèl yo. Ou konprann sa m di w lan? Paske lè l rele m m ap pale avè l la, li dekoupe sa m ap di an, e li rele m, li di m konsa, sa m ap di an se manti, e shut up. Sa pa yon bagay pou menm di, menm si w ta manman m, manman m pa janm pale avè m konsa. Ou ka wè lè manman m pran sèn nan kòman l pale. Manman m pa janm derespekte m pou l di m shut up pou l ap pale avè m nan eta sa. Sa se yon lòt sezisman ke m fè. E anpil moun pa t konnen sa, mwen al, apre sa m al nan emergency, paske m gon san ki tou vide sou mwen kote m te kanpe an. Fidèl legliz yo oblije ap ban m yon bagay pou m on ti jan, like, tankou mete, bare rad mwen pou san pa parèt, but san vide sou mwen, paske lè m fini, m santi pye m ap tranble, e m santi san ap koule sou mwen kote m kanpe a. Pitit li an di l konsa, m pa vle repete mo an, but pitit li an vini devan stage lan, li di, Mom, you need to stop. M pa vle di jan l te di an. Oh, se vre? Ya, pitit lan di l konsa, cut that. Wow. E m jis ap gade pastè a ki gon pitit fi e manman m ki gon pitit fi tou. Manman m vini devan, li pa pran defans mwen, e m ap di si pitit pastè a te nan menm pozisyon avè m, èske pastè a pa t ap pran defans pitit pa l la? Ou di yon bagay la ki vrèman enpòtan e m te anvi vin sou sa. Gen 2 bagay gen 2 bagay ki atire m nan videyo a. Premyèman, m ap tande w k ap eksplike story an, de sa ke w ap di m pastè a ta sipoze konn manman w. M pral vin pou kisa m di sa a. Dezyèm bagay lan, se egzakteman sa w di an, ke w pa santi ke manman w pran defans ou. Rezon ki fè ke mwen mansyone ke pastè a ta sipoze konn manman w, se paske m ap gade lè l ap rele manman w, m santi ke menm yon respè pou manman w pa genyen. Ya, li pa genyen l ditou. M ka wrong, eskize m si m wrong, men madanm, vini. Ya, Bondye, ban m di w on bagay, si w li Kolosyen, ou li James, e sa fè youn nan bagay li di, li di m konsa, o nou menm ki kite legliz, nou pi dyab pase sa yo ki anndan legliz. Wow. Bondye nan mo l, li pa janm bay yon moun ki lidè dwa pou chasye pitit li, pou ba pitit li madichon. Pa gen kote nan Bib la yo montre w pou yon pastè, yon pè ta kanpe pou l ap bay pitit Bondye madichon. Sa pa fèt. Si w wè li fèt tou, li, e Bib lan di l, li pa vini de Espri Bondye. M ka di w, èske pastè a pi pafè pase m? M pa anyen. Pastè a pa anyen. Ou pa anyen. Nou la paske gras Bondye kouvri nou, Bondye ba nou chans. Pastè a pa anyen pase manman m, l ap di manman m, madanm m vin la. M ka di w manman m avèk papa m, yo pa gen likid kòb, but yo milyonè pa asèt. Manman m avèk papa m gen 2 kay ki sou non yo. Yo milyonè pa asèt ki vo, papa m gen yon nan kay papa m posede a manman m vo plis ke 1 milyon dola. Like, se pa bagay pou pale, but lè w wè l ap pale de manman m, li di konsa, oh malerèz la housekeeping. Ya, manman m fè housekeeping prèske tout lavi l pou li te sove pitit li, pou li te ka ba pitit li manje. Lè w se pitit Bondye, ou dwe believe ke Bondye ka ba w. Ou dwe believe ke pou viv nan pwosperite, pou genyen, pou posede, pou pa manke lajan. But yo aprann ou paske w legliz fò w pase mizè, paske w legliz fò w kriye, paske w legliz fò w, non, Bondye pa di sa. Sòm 24 di, avèk Bondye latè avèk tout sa ki ladan l se Bondye ki genyen l. Bon, si Bondye kreye m, m se pitit Bondye, m ka posede tout sa ki sou latè. E menm si m pa gen on dola sou non m, m pa malere. Ou konprann sa m di w lan? Ban m poze yon kesyon. Pa rapò avèk jan bagay yo dewoule jou an, èske w santi ke se t on set up? M santi li menm fè yon set up. M pa kwè manman m konnen. E manman m pa yon moun ki konn anyen de bagay Facebook. Ou wè l ap di konsa, ou wè l ap vini la devan Facebook, YouTube. Paske se sa l tande nan legliz li, l tande pastè a konn ap di, m salye Facebook, m salye YouTube, m salye. Manman m pa konnen si bagay la pral nan online. Sèlman l konnen ke bagay la pase, l ret legliz lan. E si pastè a te pastè m, yon bagay konsa te pase, m te ka, men, m te ka konprann a 10 pousan. Poukisa li reyaji konsa? Si l te pastè m, li te vin sou mwen, l rale zòrèy mwen deja prive.